Hello, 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 sa k ap fèt zanmi m yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, n anfòm? Nou konn figi sa deja, non pa m ankò se Ricky the Best, epi chantè nou an, chantè nou renmen anpil la, e bon, nou konn mesye sa pa renmen pale anpil, lè l pale a konn se yon bagay ki fè l mal anpil epi l oblije pale, l pa kapab ankò. Ti pale m vin fè la konsènan de sa k pase Shabba avèk mari ex madanm li an. So, bagay sa konsène tout moun. Lè w se yon òm piblik, lè w se yon òm kòmsi tout moun, kòm se yon òm piblik, tout moun kòmsi vize sou ou, ou gon jan pou w pwoteje tèt ou. Ou gon jan pou w mennen tèt ou. Se pa tout kote w ye. Si w p ap jwe etanke yon atis, gen de kote w pa sipoze ye. Sa se 1. Dezyèmman, yon atis, ou sipoze gen sekirite avè w. Paske sekirite a, li bon nan tout sans. Paske ou ka ap pèfòme la epi gon bagay, gon zen, gon brik pete epi, like, distans pou yon kou vin jwenn ou la, se yon vagabon pase sekirite sa yo, pou yo vin tire yon kou sou ou, w ap gentan jete w kanmenm. E m kwè, si pou yo ta vin tire yon kou sou ou, m kwè sekirite ap, fò yo ta fin bat sekirite sa yo pa ka leve kote yo bat yo an, epi pou yo ta pase vin pran w kote w ye a. E sa fè m ap toujou di bravo pou Gracia Delva, paske mwen menm depi m piti, m ap gade Gracia Delva, se yon nèg ki toujou gen sekirite l avè l. Malgre se yon nèg yo te voye Ayiti depòte, sa vle di tout moun konnen lavi misye t ap fini. Epi, sa se yon egzanp pou l ye. Paske ou pa janm wè Gracia yon kote pou li pa gen sekirite l avè l. Men gon vwayè atis ayisyen, nèg y ap jwe tout jounen, y ap fè kòb, yo jis kenbe kòb yo nan pòch yo, yo pa pwoteje tèt yo, kòmsi sa l fè l fè, sa vle di yo pa care, kòmsi like, yo jis pa bay lavi yo enpòtan. Paske chak grenn atis ta sipoze gon sekirite. Paske ou pa konn sa k renmen w, sa k rayi w. Pandan w pral jwe, pandan w sou stage la w ap jwe, ou pa konn sa k ka rive. Ou pa konn ki vakabon k ka fè espre vin pase janbe moun epi pou vin tire yon boutèy sou ou. An soti w konsa nan pakin ou pral, nan pakin nan ou pral nan machin ou. Ou pa konn ki sa k ka rive w. Vakabon ka pete batay avè w pou granmesi san w pa konnen w nan anyen avè l. Paske depi w ap mennen, ou deja konnen w gen tagèt. Sa vle di, gen moun nan kòmsi ki jis, ou pa, menm lè w pa fè moun nan anyen kòmsi w se yon ènmi pou li. Mwen m ta kon, apre sa k fin pase Shabba la, paske ok, imajine Shabba te mouri la. Si pa t gen moun avè l, ou pa konn sa k te ka rive l. E si patnè a te gon pik nan men l, li te ka pike l. Met trip misye deyò. E si l te gon zam tou, ou pa janm konnen l te ka fizye Shabba. Men etanke yon nèg ki tankou Shabba, gen de kote misye prale tankou afwontman sa yo konsa. Ou ta sipoze gen sekirite w avè w. Ou se yon sipèsta. Ou ta dwe gen sekirite w avè w. Ou pa ka ap mache tankou ti vagabon yo jwenn nan lari epi k ap mache, k ap bay. Non. Ou se yon òm piblik, tout moun konnen w. Nan milye ayisyen, ki kote w ap pase w ap di Shabba pou moun pa di w bon. Menm lè yo pa konnen w, yo pa rekonèt ou fizikman, men yo konn wè w nan videyo, bagay sa yo. Ou yo tande non an. But, m voye konsèy sa pou tout atis ayisyen, pa pou sèl Shabba, pou tout atis ayisyen. Mesye, pran men nou. Pran men nou. Si se pa sa, sa k rive jodi a la, l ap rive plis nan kominote ayisyen an. Atis ameriken yo, nou ka pran egzanp sou yo. Atis panyòl yo, nou ka pran egzanp sou yo. Afriken yo, nou ka pran, men bon, e Afriken nou ye tou, bon, men m ap di w nèg k ap revolye nan kontinan Afrika. So, nou ka pran egzanp sou yo. Sa vle di nèg yo gen, anvan pou siyen yon kontra avè w pou yo vin jwe, premye bagay yo mande w sekirite yo. Men nou menm Ayisyen, se ti bagay ti zanmi nou toujou ap fè, lè yon pwomotè rele nou pou nou vin jwe, sèl bagay nou wè avan, kòb la, nou pa wè lòt bagay kòmsi jan pou nou pwoteje tèt nou, pou nou mande sekirite, lòt bagay ki plis enpòtan, men e kòb la nou toujou wè. E sa k fè makèt nou ap toujou rete kote nou ye a, nou pa gon pa n ap fè.